Kisa w te fè maestro a k fè l mache sou ou, l kenbe w nan kòlèt, Alix? Kisa w te di? Paske gen aksyon ki pwovoke yon reyaksyon. Ki aksyon ke w te fè ki ta pral pwovoke pou maestro a mache sou ou, pou l kenbe w nan kòlèt, Ok, ban m ba li. Mwen m te gen enfòmasyon an. Pou moun k ap pale yo. Enfòmasyon an fè kwè ke nan Boston, m pale a Maestro Larivière. Sa se sa Maestro Larivière di m, e l ban m otorizasyon pou m di sa. Se sa l di m. Li di m konsa, li t ap bwè nan yon vè, e jeneralman vè Maestro Larivière devan tanbou Alix. Alix se konfidan Maestro Larivière. Bal la genlè pral fini. Bar la pral fèmen piske Boston bal fini bonè. Maestro a lonje Fito farinen ki t ap fè bal la, cup li pou l ranfloure pou li. Aparamman yo mete yon lòt bwason ke maestro a pa ta bwè, yon bwason ki glase. Se sa k fè l te pouse bwason an deyò. Li pouse bwason an. Fito pa t konn sa maestro a t ap bwè. I don't know. Men, sof ke sa k vini an glase. Maestro a pa bwè bagay glase lè l ap chante. Epi aprè bal la, genyen kesyon, maestro a genlè al pale sou kesyon sa a. Epi genlè maestro a te bezwen bwè yon bagay, misye, Alix Nozel di maestro a, ou p ap bwè ankò. Epi jan Alix Nozel reponn maestro a. Jan l di l sa oubyen jan l reponn li? Jan l di sa a, ou konnen nèg yo se patnè tou. Maestro a estime ke Alix parèt kòm yon nèg ki fè l parèt kòm yon nèg ki sou, ke Alix bezwen pran kontwòl li pou l di ou sou. Enplisitman se sa li. Pou Maestro Larivière. Pou Maestro Larivière, enplisitman se ke Alix aji yon jan pou l di ou p ap bwè ankò, pa gen ankò. Epi l kenbe misye nan. Li mache sou li. Li kenbe l, li di, m pa renmen, mache sou li oubyen yo te fas a fas? Li di, m pa renmen lè w fè m sa an piblik, w ap fè moun konprann ke m pa konn sa m ap fè. Èske se te efektivman sa, Alix Nozel? Non. What's going on? Sa l te? Non, e pa sa l te. Ah, mwen menm, mesye, imajine nou. Ok, li di se pa sa l te ye, l pral eksplike sa l te ye. Si se pa sa l te, tande, imajine nou. Non, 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 men sa m vle. Imajine nou. M pa ta ka envante l. Non, mwen m ap di w sa l te ye. Men ki sa l te ye? E se Fito k t ap pote bwason ba maestro. Jiska prezan m la. Epi se Grey Goose li t ap bwè. M pa al pran bwason pou maestro a nan bar lan. M ap jwe. Bar lan pral fèmen, l te minwi. Li ba Fito vè lan pou al refill. Fito vin pote yon lòt bwason ki, bon, se menm koulè lan. Kenn, li depoze l bò tanbou an, li pran l. Aprè li bwè epi li sekwe l, mwen pou! Tout moun t ap gade l. Epi bwason an chanje, kisa l ye? Se te yon, se aprè m vin konnen, aprè l fin sekwe m nan, m konn se yon chanpay. Se yon chanpay, se sa. Moun yo mete yon chanpay, m pa t nan bar. Epi lè n sot sou stage, n ap mache pou n sòti. 2300 moun bay nan bal. Misye parèt, li kouri, li jwenn m, kenbe m, pap! Li di, a, kòman w fè chanje bwason m? Kòman bwason m nan fè chanje? M t ap bwè yon bagay, epi bagay, kokokokok, kenbe m nan kòlèt, sekwe m. Yo, anpil moun fè reyaksyon tou, but anndan m ap pale a lòt moun bagay. Klèb la te gen moun ladan l oubyen moun, tout moun te gentan ale? Non, apèn bal fini, moun ap, tout moun te anndan. Bagay sa yo, but. Sa w te fè? Mwen menm, kisa w panse m pral fè? Ou tèlman sezi, ou just kanpe ap gade? Kisa w panse m pral fè? Lè sa rive, m jis m etone, m sezi. E si se mwen menm jounen ki te fè sa? Medya sa te fin avè m. M pa t ap gen yon padonab devan pèsòn. Maestro a pa janm pale avè w de sa. Èske maestro a te fè l an jwèt kòm se zanmi, nou konn rilaks ansanm? Èske se an jwèt oubyen èske kisa ki ta pral fè? Paske maestro a konn fè w plizyè bagay sou sèn ou pa di anyen, kisa ki ta pral fè sa diferan pa rapò a lòt jès ke l te konn fè, ke nou menm souvan nou konn entèprete kòm yon jès de derespektan ou de sa l konn fè yo? Sa, sa son bagay ki pa gen limit menm. Wè sa, menm pitit mwen, menm pitit mwen, ta fè m on bagay, m ap kenbe l nan kòlèt pou m ap sekwe l, paske lè w fè l sa, yon lòt moun ap fè l sa, l ap panse papa l te konn fè l sa, l ap di ce n'est rien. Se youn nan bagay ke ki imilye m devan yon pakèt moun. Gen moun jis kounye, lè yo wè m, y ap pale avèk mwen, ki ap pale a pitit mwen, k ap di m, papa w pa gen respè anndan Nu Look. Papa w se yon moun yo, se tankou se choute y ap choute l anndan Nu Look, pran l kenbe l nan kòlèt, sekwe l bagay. Epi, lè w ap gade tout rès lòt bagay ki vin ap pase yo la, m vin santi ke si m te gen respè anndan djaz la, maestro a p ap fè Chanel Jules sa. Èske se pa jan w konpòte w ki fè se ou ki fè sa? Paske l p ap fè ni Chanel, ni Roro. E Roro se youn nan bon zanmi l tou. Poukisa se Alix ki toujou ap resevwa move tretman sa yo nan men maestro a? Paske se Nozil ki toujou ap fè konsesyon. Nozil ki toujou ap ede. Se tout sa m te konn ap fè Nu Look, tout sa m te konn ap fè yo nan Nu Look. E mwen ki toujou ap fè yo, youn nan mesye sa yo p ap fè yo. Èske w pa santi w travay èkstra, ou plante anpil, men pou otan w pa rekòlte otan ke w plante nan Nu Look? Pa rekòlte. Se youn nan rezon ki koz mwen menm m bay travay mwen priyorite. Paske aprè 22 zan, imajine w m al manje nan yon restoran New York ki mwa sa, epi yon patnè ki parèt l ap pale avèk yon zanmi li, li di, e pa misye maestro a te kenbe sekwe nan kòlèt la, epi l ret nan djaz sa a toujou. Misye pa gen papye nan peyi a, l p ap travay. W ap tande? Devan m. Devan restoran an. Epi misye gade m konsa, misye gade m, li vire. Yon imilyasyon li ye. Gen de bagay ki rive w, li swiv ou pou jiskaske w mouri.